Sa di, sa grav. E m santi gen moun ki nan mond payen ki pi an sekirite nan mond payen kote li a ke de seri moun ki antoure a moun legliz, ki swadizan di moun legliz. Dèfwa, e sa k fè w wè, e sa k fè w wè lè moun nan enkonvèti m pa choute l. Paske enkonvèti l la, se pa li pou m wè, paske le Fils de l'homme est venu chercher et sauver ceux qui étaient perdus. Dèfwa gen moun wè ki deyò a. Gen moun wè ki deyò a, lè Bondye pran l, anndan l ap pi bon moun ke moun ki te gentan gen dizan anndan legliz. E sa fè lòske w wè yon moun dans le monde, lachèn nan pye. Ou wè lachèn nan pye, ou wè l a pantalon sou li, ou wè l ap kale kò l yon fason, ou wè l a ti chouk bagay sou li, menm lè l ap fimen, menm lè w te wè l kanpe anba yon poto, l t ap kouche ak yon nèg, l t ap fè salte, ou pa bezwen rayi l pou sa. Paske demen, li ka vin okipe pi bon plas pase w. Paske li menm li tou ekspoze l, tout moun wè jan l ye a. Men ou menm ki gen gwo vwal sou tèt ou, ou menm ki gen gwo jip long k ap trennen anba pye w, ou menm, a.